Sòm 26. Fè m jistis, Senyè, paske m ap viv yon jan ki san repwòch. Mwen mete tout konfyans mwen nan ou. Mwen pap janm lage ou. Fouye m, Senyè. Wè tout sa ki nan kè mwen. Sonde m. Wè tout sa ki nan lide m. Ou fè m wè jan ou renmen mwen. M ap viv yon jan ki dakò ak verite ou la. Mwen pa chita ansanm ak moun k ap bay manti. Mwen pa gen anyen pou m wè ak moun ipokrit. Mwen rayi tout moun k ap fè sa ki mal. Mwen pa chita ansanm ak mechan yo. Senyè, m ap lave men m pou m montre jan m inosan. Mwen pral pwoche bò lotèl ou a pou m fè tout moun tande jan m ap di ou mèsi, pou m rakonte tout bèl bagay ou yo. Senyè, mwen renmen kay kote ou rete a, kay kote pouvwa ou ye a. Pa trete m menm jan ak moun k ap fè sa ki mal. Pa detwi m ansanm ak sanginè yo, ansanm ak moun sa yo ki fè krim tout tan, ki toujou pare pou achte bouch moun. Pou mwen menm, m ap mennen yon lavi ki san repwòch. Delivre m. Gen pitye pou mwen. M ap mache byen fèm nan chemen ki pa gen move pa a. M ap fè lwanj Senyè a nan mitan pèp la lè l reyini. Amèn.